Ok. Donk, nou pral ajoute yon atis kounye a avèk plis detay. Pa egzanp, ann di m ap konsidere tèt mwen kòm yon atis, ke m pa atis, men m ap konsidere tèt mwen kòm yon atis, m ap ajoute tèt mwen, apre sa m ap efase, m pral efase l. E ou gen, pa egzanp, non m se Jean Gérard, ok, non m se Jean Gérard Bouzicaut. Non atis mwen se JGB. Ok. E postè, m ap gade si m gen yon foto la ke m ka chwazi. Si m al gade nan, m ap jis chwazi yon foto. M ap chwazi foto sa. Donk kounye a la, foto a gentan upload. Ok. Apre sa, pou Facebook la, m pral mete lyen Facebook mwen. Se Jean Gérard. Ok. Kopye lyen Facebook mwen, mete l la. E m pral kopye lyen Instagram mwen tou. Mete l la ladan. Jean Gérard Dev. Ok. E sèl sa yo m ap mete, jis de sa yo. Facebook epi Instagram. Pou biyografi m pa bezwen mete l, epi m ap annik fè add artist. Lè m klike sou add artist, atis sa kreye sou sit la. Kounye a m ka ale sou lis atis yo ke m genyen. E m ap wè mwen menm ke m ajoute la. Si m klike sou mwen, ok, m ap wè foto m, m ap wè ke m se yon atis, non atis mwen, epi m ap wè lyen Facebook mwen, epi lyen Instagram mwen, ok. Ok, apre sa m kapab klike sou Facebook, Twitter, WhatsApp pou m ka pataje paj atis mwen an. Ok, kounye a la, sa m ap fè se Ok, m prale sou, kounye a m gen yon atis, kounye a m pral ajoute yon nouvo track ke m pral retire apre. Ok, ann di, kounye a m konnen m genyen m sou sistèm nan, kounye a dènye atis ke m kreye a se JGB, epi ann jis di m ap chwazi nenpòt, chwazi pop, e pou tit la, di new track, oubyen w ka ba l nenpòt non, e mizik ou. E m ap jis chwazi menm sa ankò. Chwazi yon nouvo track pou m mete. Ou pa oblije tann track la ap upload pou ajoute lòt bagay. Ou ka fè yo an menm tan. Ann di pou postè mizik sa, m chwazi foto sa ankò. Epi m di ok, add track. Kounye a m gen track sa ki ajoute. Epi m klike sou new track. La m ap wè m gen foto nouvo track mwen mete a. E atis la ki se JGB, jan an ki se pop, bagay sa yo. Se kounye a w klike sou pop la, w ap wè ou ka navige tout mizik pop ki sou sit la. Menm jan si w klike sou JGB a, ou pral sou paj atis la, kounye a w ap wè atis la gen tout track oubyen tout mizik atis la w ap wè yo parèt anba. Cool. Kounye a, kòm lè ou fini, ou ka navige nouvo track yo. W ap wè m ajoute 2 nouvo track la. E avèk diferan atis, diferan tit. E si m al nan lis atis yo, m ap wè m fè JGB, Kevin Custom ke m ajoute. Album, m poko nan album. Ok. Kounye a la, sa m pral fè, se kisa? M prale nan lis atis ke m kreye yo. M ap jis efase tèt mwen la. Lè m efase tèt mwen kòm atis, tout track ki asosye avè m yo ta dwe tou efase tou. E donk si m ale sou track ankò, m ap wè tout track ki te asosye avèk JGB tout efase an menm tan. Paske si kounye a ou se yon atis, oubyen ou menm ki itilizatè a, ou kreye atis, ou kreye paj pou atis la, epi ou ajoute mizik pou atis la, si kounye a yo efase atis la, mizik sa yo p ap gen okenn atis pou asosye avèk yo ankò. Donk, otomatikman ou efase yon atis, tout mizik yo gen tou efase tou sou sistèm nan. Ke mizik la te nan yon playlist, tout sa.